Alo, alo, m espere n ap kenbe nou rete pozitif. Byenvini sou Chemika BBF e byenvini nan nouvo videyo sa ki se premye videyo pou ane 2024 la. M te di se premye videyo, m gon jan pou m vini, m te gon ekip ti kòd nan tèt mwen, m te fèt yo, m mete ti glòs, so je me suis fait belle pour vous. Donc, recevez cette beauté, hein, en mettant un j'aime, un like, en vous abonnant, en référant ma chaîne à quelqu'un d'autre. Bon, voilà. Pou premye videyo sa, nou konnen toujou gon relansman, on renouveau sou Chemika BBF. Men bon, m kòmanse 2024 la avèk on enèji, on pozitivite. Mwen espere li ap rete, menm si anpil fwa mwen doute tou, m pa konnen si m ap rete avèk Chemika BBF, ki kote m ap rive, etc. Men au final, je pense que, bon, n ap pale sou sa yon lòt jou. Pou jodi a, m gen 2 bagay m vle di nou. Premye a, m pral debale ansanm avèk nou mayo Chemika BBF mwen, jou Joubert, non, se pa konsa li, Joubou, m pa sonje. Antouka, moun ki gen biznis lan, se Joubert, se li menm ki fè Joubou, non, m ap ekri l pou nou. Yes! Vwala, m pral debale l ansanm avèk nou, e li nan yon sachè konsa. M resevwa li, j'enlève. Epi vwala, li jis anndan yon plastik. Oh, m t ap kontan gen yon, m t ap kontan si te gen yon ti mesaj. Mèsi. Men m kwè, m t achte mayo, yon mayo ki ekri m pa bon moun. Li te gen ti mesaj, yon bèl ti mesaj, etc. Men la, se yon travay ki t ap fèt depi desanm, donk je peux comprendre. Epi vwala, li gen plizyè travay. Bon, brèf, ann ouvri mayo a ansanm. Dayè, m pa vle videyo sa twò long. Vwala. M te mande 2 koulè e c'est ce que j'ai reçu. M te mande size large. M te mande large. Vwala. Se vrèman large. Vwala. M ap gade wouj la. M panse tou 2 koulè yo bèl, men m panse koulè sa vrèman pi bèl. Donk du coup, je vais m'habiller, ok, pou m kontinye videyo a. Merci, non, fò m verifye non an. Merci à Jou Boutique, j'aime, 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 j'aime. M renmen tisi mayo a, m renmen jan logo a tonbe sou mayo a tou, jan li byen chita, li vizib. Je pense que, antouka, di m sa nou panse nan kòmantè de mayo a, de logo a. M t anvi fè logo ofisyèl Chemika BBF depi septanm 2023. Malerezman, graphic designer ki t ap travay pou mwen, li te ban m yon travay m pa renmen. Li sanble avèk yon logo Piwili oubyen yon logo bonbon oubyen yon bagay jwèt timoun. M pa t renmen l. Epi, m kite l la, m kite l la. Epi, lè m te bezwen fè mayo a, m montre Joubert li, il a pris son temps avèk anpil pasyans, anpil konpreyansyon. Li fè sa pou mwen e j'aime. M poko konnen si se li k ap logo ofisyèl Chemika BBF, men pour l'instant, j'ai quelque chose. Merci beaucoup Joubert. Men mwen envite nou al fè yon kout je sou Jou Boutique, JOO, m ap ekri l pou nou tou, JOO BOUTIK sou Instagram. Li fè mayo, braslè, bèl sak, avèk yon ekip lòt pwodui ankò. Mèsi Joubert, epi di m sa nou panse nan kòmantè. Dezyèm bagay ki fè m ansanm avèk nou jodi a, dezyèm rezon, dezyèm sa mwen vle pale nou de li, mwen Michaëlle Charles, nou konnen non m deja, dayè non m sou tout rezo, sou tout rezo sosyal la. Donk, mwen chwazi patisipe nan yon konkou pou mwen ka fè pi bèl bagay sou Chemika BBF. Jan pou kontni yo pi enteresan, pou nou pi anvi pataje yo, pou nou pi anvi like yo, pou nou pi anvi kòmante, hein. Men an atandan, fè sa, fè sa. Merci beaucoup. Donk, konkou an, li rele Lady Boss. Se Mat Globe ki ap òganize l. Se pou jenn fanm ki gen ide antrepriz, ki gen yon ide inovan. Yo ap ba li opòtinite pou li gen 125 000 goud. Premye pri a, dezyèm nan 100 000 goud, Twazyèm nan, 50 000 goud. Mwen espere mwen pa twonpe. Men, jeneralman, mwen pa yon moun ki renmen konkou, men lè m te wè l la, m te di poukwa pa. Ban m eseye, ban m te lanse m. M panse se premye fwa mwen patisipe nan yon konkou ak Chemika PPF, men se ap dènye, bon, m pa vle di se ap dènye fwa, men sa k fè mwen chwazi patisipe, se pa mwen menm pèsonèlman. M pa twò renmen lide konpetisyon, lide m pral, kòman m te ka di sa la, m pral mezire kapasite m avèk lòt moun, m pa fin twò renmen sa. M pito lè m konnen gen plas pou tout moun e chak moun ap ka fè sa yo konn fè, sa yo vle fè, sa yo vle mete tout yo menm ladan l pou yo fè l. E sa se yon aspè mwen renmen tou, mwen ka di, paske òganizatè konkou yo pa di kiyès ki konkirant mwen, ok? Donk, je participe à un concours, mwen pa konn kiyès ki anfas mwen. Mwen jis konnen mwen dwe fè efò pou m pase nan premye etap la. Dikou, pou m pase premye faz la, mwen dwe vann 500 tikè pou m ka genyen 50 pwen. Donk, je vous prie d'acheter des tickets. Mwen pran tan anvan m fè videyo sa. Men kanmenm, jodi a se 23 janvye, mwen, premye faz konkou an ap fini 31 janvye. Donk, tikè yo, n ap ka patisipe nan yon tiraj y ap fè le 5 ou 8 fevriye, m ap met dat egzak la pou nou. Y ap bay aparèy elektwonik. Grenn tikè a vann 100 goud e m bezwen vann 10 tikè pou m genyen yon pwen. Mwen ka di, mwen vann 200 tikè deja. M ka menm di m vann 210 tikè deja. E se moun ki fè 50 pwen an ki ap tou kalifye dofis pou ale nan dezyèm faz la. Dezyèm faz la li menm, plan dafè pou m prezante sa m vle fè a antrepriz mwen an, pou mwen montre avantaj li ap genyen pou kominote m, pou tout sa m vle fè, eksetera. Donk, je vous demande d'acheter des tickets. Nou ka peye tikè an liy. E deja, m vle remèsye tout moun, tout moun, tout moun, tout moun, tout moun ki deja achte tikè. Gen moun ki fè transfè pou yo achte tikè. Merci beaucoup. Gen moun ki peye, gen anpil moun ki peye pa moncash. Nou ka fè sa, peye pa moncash, epi m ap fè foto tikè a si nou pa ka kwaze. M ap fè foto tikè a m voye pou ou, epi lè tiraj la pou verifye nimewo tikè w la pou wè si se pa ou ki genyen sa Mad Globe chwazi bay la. Donk, an gwo, se de sa yo mwen te gen pou m pataje ansanm avèk nou. Twazyèm e dènye sa m ka di, oubyen yon bonis m ta ka ba nou, se ke y aura les contenus de Chemika BBF la pou ane sa, yo ap plizoumwen. Ni nan son, ni nan imaj, à partir de février, reste branche. Men ap toujou gen tip de videyo sa yo tou, kote m ap fè story time ansanm avèk nou, oubyen m ap pataje lide m, oubyen mwen jis ap fè yon vlog. Donk, pa ezite like, kòmante, pataje, abone. Nou konnen m deja, se Michaelle Charles, aka Mika BBF, bèl bout fanm. Rete nan fòs la, lanmou an, limyè a, enèji a. Epi, wi, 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 chwazi yon bagay, chèche konnen kisa ki fè nou vibre, kisa ki pasyon nou, epi lage kò nou ladan l, 10 000 alè. À la prochaine pou yon lòt videyo. Pa ezite kòmante, ekri m nan DM Instagram, sou Facebook pou nou di m konbyen tikè nou ap pran. Si gen 10 nan nou ki gade videyo sa, epi nou chak nou achte 3, 5, 10 tikè. Se deja quelque chose, donk mèsi, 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 mèsi. Il y aura aussi une affiche, afich la deja la. Si nou vle, m ap voye l pou nou epi n ap pataje l nan kominote nou pou m ka pase premye faz la e m ap met tout mwen menm pou m pase dezyèm faz la e pou m genyen konkou a. Mèsi, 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 babay.